Coucou mes amours, kòman nou ye? Se mwen ankò Lovely, nou tounen back avèk yon lòt videyo pou nou. So jis avan m kòmanse videyo jodi a, mwen vle di mèsi a tout moun ki abòne a chanèl la, mèsi a ou menm tou ki poko abòne men ki pral pran tan pou abòne, pou like, pou kòmante and pou pataje chanèl la. Videyo jodi a, jan nou ka wè l nan tit lan, videyo jodi a konsène tout youtubè e menm moun ki pa youtubè. Si w pa youtubè e ke w ta anvi vin youtubè, so sa m pral di yo pral itil nou tout. M espere nou gade videyo sa depi nan kòmansman jiska lafen. Ok, m ap kòmanse ansanm avèk moun ki poko youtubè but ki ta anvi vini youtubè. Pou w vini yon youtubè, li pa difisil. Pou gen yon chanèl youtube se pa yon bagay ki difisil, paske depi w gen yon kont Gmail, ou kapab gen yon chanèl youtube. Paske Google senkwonize l ansanm avèk tout aplikasyon sa yo, jan nou konnen deja, YouTube se pou Google. Donk depi w gen yon kont Gmail ou kapab. Il suffit juste ke w ale epi pou kapab valide kont ou an, pou kapab konfigire kont lan. W ap moute sou YouTube epi w ap kòmanse konfigirasyon. Dezyèm bagay w ap gen pou fè, w ap gen pou bay chanèl ou an yon non. Donk fòk chanèl lan gen yon non. Apre sa, w ap gen pou chèche des abonnés. Jis avan m antre nan bagay pou monetize chanèl ou an, so w ap gen pou chèche des abonnés, paske au fil du temps lè w kòmanse fè videyo, w ap lage gen de videyo ki enteresan, w ap jwenn de moun abòne ansanm avè w san ke se pa ou k mande yo. Men lè w fin gen chanèl ou an, ou pral chèche moun ki pou abòne ansanm avèk chanèl ou an. Kòman ou pral fè sa kounye a la? YouTube pa vle lè yon moun abòne ansanm avè w pou l annik abòne ansanm avè l. Donk, lè w pral mande yon moun pou abòne ansanm avèk chanèl ou an, w ap gen pou mande l premyèman pou l abòne ansanm avèk chanèl lan, dezyèmman pou l aktive ti klòch notifikasyon an pou l ka resevwa chak grenn videyo ke w ap lage. Twazyèm bagay, l ap pral gade youn nan videyo ou gen nan chanèl ou an, si w te lage videyo, l ap gade youn ladan yo pou omwen 2 minit. Si l vle kòmante, l ka kòmante, but se pa enpòtan. Lè sa, abòne sa ap rete, paske dèfwa ou konn wè, ou ka gen yon 10 abòne oubyen 20 abòne, apre sa ou gade ou wè ou rete 5. Se pa tout tan se moun yo ki dezabòne ansanm avèk chanèl ou an. Anpil fwa, jan m di nou an, se moun yo ki mal abòne. Paske YouTube mande pou moun nan fè tout pwosesis sa yo pou abòne sa ka rete sou chanèl ou an. Pou kounya la, pou pati monetizasyon chanèl la, avan mwen menm m te panse, pèsonèlman m te panse, se pou rive sèlman avèk yon ka abòne ki se 1000 abòne jan nou konnen an, but se pa sa sèlman, YouTube gen prensip pa l. Kounya la, non sèlman fò w rive avèk yon 1000 abòne, men YouTube mande fò w gen 4 è, 4000 è, eskize m, 4000 è de vizyonman, de vizyonaj, sa mande. Donk kounya la, se ou menm ki pral travay pou chanèl ou an, pou fè heure de visionnage sa, m pa konnen si se live, si se fè plis videyo, fè plis piblisite pou videyo yo, pou yo ka pase. Lè w gen 4000 è sa yo, kounya la, la ou ka pase ansanm avèk pwosesis de monetizasyon an. Epi yon lòt bagay ki fè yon ka abòne a enpòtan pou gen, pa sèlman pou monetizasyon, dèfwa ou konn wè moun nan pral lage yon videyo sou chanèl li, but avan li fè yon pòs kote ke li mete abòne l yo sou kou, li di konsa ke li pral lage tèl videyo. Lè konsa, pòs sa pa fèt konsa, e ou menm ou ka al chèche fè l, ou wè ou pa ka fè l. Se paske fò w rive ak yon ka abòne pou w ka fè yon pòs sou YouTube, pou w ka mete yon foto, yon bagay. Avan, YouTube te mande pou te genyen 10 000 abòne. But kounye a, l chanje done yo, li pi fasil pou nou menm, fò w rive avèk yon ka abòne sèlman pou w ka fè pòs sa yo. Kounye a la, nou pral ansanm avèk yon moun ki gentan gen chanèl YouTube yo. Gen de bagay ou konnen, men sitou gen de seri de bagay nou pa konnen. Kòm nou konnen YouTube toujou ap chanje lwa, l toujou ap chanje prensip. YouTube vin ansanm avèk yon lwa kounye a la ki pral pèmèt nou pwoteje timoun yo sou rezo sosyal yo. Gouvènman federal lan ki enkli yon gwoup ki rele COPPA ansanm avèk FTC. So m ap ekri non, m ap ekri definisyon gwoup sa yo nan ekran an, nou kapab wè li. Yo pase kèk lwa pou kapab pwoteje timoun yo sou chanèl lan. E si, jan nou ka wè l lan, lè nou fèk lage yon videyo kounye a, n ap wè avan nou mete videyo an sou YouTube, l ap make èske videyo sa pou timoun, èske kòmsi la li pa pou timoun. So kounye a la w gen pou fè deklarasyon videyo sa. Èske videyo w ap gade an se pou ti, w ap lage a se pou yon timoun, timoun ka gade l ou pa. Si ou pa respekte lwa sa a, w ap gen pou w peye yon amann ki se, y ap takse w 42 milyon, 42 mil dola, eskize, 42 mil dola. Lwa sa a vin pase sou YouTube, e se paske YouTube te vyole yon lwa COPPA ki te pase depi nan ane 1998, e pou pwoteje timoun yo sou entènèt la. Lè m di timoun yo, timoun de 12 an epi mwens ke 12 an. YouTube te vyole lwa sa. Kounye a la, FTC te rele YouTube nan tribinal, yo te ba l yon manda de 170 milyon dola. Kounye a depi aprè lwa sa kounye a la, YouTube retire pye l nan bagay la, li ba yo kounye a 100% aksè pou yo takse chak grenn YouTubers an fonksyon de videyo y ap poste a. Sètadi, si videyo w lan gen yon kontni ki pou granmoun oubyen ki pou timoun, ou make l pou granmoun, timoun pa ka gade l, kounye a la se pa a YouTube e gouvènman federal sa pral jwenn, but se ansanm avè w li pral jwenn. Se sa k fè kounye a la, yo mete èske videyo sa se pou timoun, kòman m kapab ede nou nan sans sa lè n ap idantifye videyo nou an. Lwa yo, yo strik, but depi w respekte yo oubyen depi ou fè w ansanm avèk yo, w ap wè yo pa si strik ke sa. Lè w ap deklare videyo sa, si chanèl ou an se yon chanèl timoun, ok, pa egzanp si w ap fè yon chanèl timoun, ki avantaj, ki dezavantaj? Lè w ap fè yon chanèl e ke ou deklare chanèl la, pa videyo ki sou chanèl la non, but chanèl la. Lè w deklare ke chanèl sa se chanèl timoun li ye, ki dezavantaj li ka gen ladan l? W ap pèdi, imedyatman ke w deklare chanèl la e pou timoun, kòmantè yo sou tout videyo ou pral met sou chanèl la, y ap dezaktive. View kòmsi ou pral genyen sou chanèl sa tou, l ap diminye. Sa k fè l ap diminye paske li, l ap difizyon an pral limite. Ya, si videyo w ap mete sou chanèl ou an, li gen kontni timoun, pa egzanp, ou gen dwa fè yon videyo, but videyo a pa gen anyen a wè ansanm avèk timoun. Men si pa egzanp ou gen yon timoun bò kote w pandan w ap fè videyo sa, videyo sa ou dwe deklare l ke l se pou timoun. E si pa egzanp, nan videyo ou mete a, li gen kèk ti bagay tankou desen anime oubyen bagay sa yo kòmsi ki ka enterese, depi nou panse videyo an, menm si l pa pou timoun, but li ka enterese yon timoun, ki ka fè yon timoun al gade l, fò n deklare kontni sa se pou timoun. Sinon kòmsi n ap gen pou n wè ansanm avèk, n ap gen pou n wè sanksyon pa. Jan m di an, si ou pa deklare videyo sa kounya la, nenpòt videyo w ap lage fò w deklare l. Si l pa pou timoun, se pou timoun. Si w pa deklare l, FTC kounya ap atake videyo w lan. Enfini tou, lè w deklare, lè w gen yon videyo sou chanèl ou an e ke w deklare videyo sa se pou timoun, w ap pèdi 60 a 90 pousan lajan nan kòb ou ta sipoze touche pou li. Paske poukisa? Lè w fè yon videyo, menm si, ok, si chanèl la pa, ou pa deklare chanèl la antyèman se chanèl timoun, but ou gen yon videyo w ap mete sou li, ou deklare pou timoun. So, kounya la, videyo ou vin mete an, si pa egzanp, ou deklare ke se pou timoun li ye, ou pral pèdi 60 a 90 pousan nan kòb ou ta sipoze touche pou videyo an. Paske imedyatman ou deklare ke videyo sa se pou timoun, YouTube pa pral voye notifikasyon bay abòne w yo. Yo p ap jwenn notifikasyon bay abòne w, abòne yo p ap jwenn notifikasyon sou videyo sa. E yo p ap ka al chèche tit videyo sa pou yo gade tou. Se jis ke kòman yon moun ka gade videyo sa, se si w voye lyen an ba yon moun, se si w pataje lyen an ba yon moun. But jan m di an, abòne w yo pa pral ka al chèche l, ni tou yo p ap resevwa kòmsi yon notifikasyon sou videyo sa. Paske lè w resevwa notifikasyon videyo yon kou y al gade l, nonb de view ap ogmante. Donk imedyatman ke videyo sa pou timoun, nonb de view yo diminye e nou konnen se nan kantite view ou touche sou YouTube. Donk sa se dezavantaj tou ki genyen lè w deklare videyo an pou timoun. Donk jan m di nou an, donk se te prensip sa yo ke ou dwe pase. L ap enpòtan pou nou fè trè atansyon, lè fini tou gon bagay m te bliye di nou, lè nou pa deklare videyo an, lè nou fè yon videyo, nenpòt videyo nou lage an, n ap wè yo make fòk nou deklare l. Si kontni an pou timoun, si li pa pou timoun. Lè nou pa deklare l e ke nou kite se YouTube ki pou deklare l pou nou, YouTube ap deklare l, li ka mete l. Si videyo a pou timoun, li ka pa mete l pou timoun, li mete nenpòt deklarasyon. Paske YouTube pa tankou yon moun tankou m ki dèyè telefòn nan oubyen ki abòne a kèk chanèl k ap gade videyo a antyèman. Se jis ke yo annik klike sou videyo an, yo make se pou timoun ou pa, yo pa konnen paske yo pa pral gen tan kòmsi pou y ap nan gade videyo. So, lè konsa tou, ou riske. Paske si li mete nenpòt deklarasyon pou e ke videyo an pa t pou timoun oubyen pou timoun tou sa, epi li mete yon move deklarasyon, lè konsa se ou menm ki pral jwenn ansanm avèk FTC. Donk li enpòtan pou nou fè trè trè atansyon ansanm avèk videyo ke n ap lage sou chanèl nou, si se pou timoun, si se pa pou timoun, jan m di nou an, si n ap fè yon videyo timoun nou parèt ladan l tou sa, so fò n deklare videyo an se pou timoun. Si pa egzanp tou w ap fè yon videyo, m pa konnen ou gen yon laptop bò kote w k ap jwe yon bagay timoun, oubyen yon televizyon k ap pase desen anime, oubyen nenpòt bagay ki ka sisite timoun nan gade chanèl lan, fè deklarasyon sa ke videyo sa se pou timoun. Sinon, jan m di nou an, n ap jwenn, m pa ka di kontravansyon non, sanksyon ke nou dwe jwenn nan. Donk se te tout pou ti videyo jodi a, m espere ke nou tout aplike ti konsèy sa m te pote pou nou. N ap rewè nan yon lòt videyo. Bye!